Pourquoi mon existence? Ban nou pwoblèm non bwa. Wi, m wè sa. M vin la pito, pase la pi bon. La e kòmsi w te lakay ou, wè. Te mèt gen 4 moun la ou chita epi n ap grennen koze. Wi, n ap bay ti blag nou. M vin avè w la pito, wè. Se jis pou ka wè kòman bagay yo ye, kòman vil la ye. Konprann? M wè kòman yo ye. Pase lè w pran timoun nan, lè w pran timoun nan deyò w vin avè l nan vil, fò w moutre l tout bagay nèt. Ok, m konprann. Pou lè l rive pou l al rakonte ti sè li, lòt, kòman bagay yo te ye. M wè jan, m wè jan tout zòn nan ye. Mwen menm pou m di w, mwen menm m renmen jan zòn kote w vin avè m nan, m apresye l. M renmen l, m wè l pa yon zòn kote w ap pase mizè. Ah, m renmen l. M di w, Ah, men se konsa wi pitit. Depi w se yon moun k ap panse, menm lè w granmoun, fò w ka byen fonksyone, fò w ka byen viv. Paske lè m te jèn, m pa t konn nan bagay demagoji, mache isit, mache lòt bò, bwè tafya, fimen, non. Jiskaprezan m pa nan bagay sa yo pitit. E sa fè m pran w nan men manman w pou m fè ti pale avè w pou jan w te konn ap fonksyone avè manman w lan. Lè manman w voye isit, ou di non m pap fè bò isit, m ap fè la pito. Bagay sa yo pa bon pitan wen. Konprann? Ale di lè manman w pale avè w kòm m konn di w sa deja, fòk ou tande. Konprann? Fòk ou tande lè manman w pale avè w. Pase, jan m te wè w t ap fè avè manman w lan, li pa bon. Konprann? Ebyen la nou pap tèlman, nou konnen. Te vin mache avè w. Di m èske w kontan wè bò isi a? Oh, m kontan, m kontan, m kontan. Pi bèl bagay toujou, pitit. M wè bèl ti ou chita. M pa t janm konn wè bagay sa yo. Monchè mwen, lè m te timoun, lè m te timoun, m pa t konn jwenn moun mache avè m nan vil konsa, l montre m lòt bagay. Se lè m kòmanse, oh! Epi manman an pran m avè manman w ap mache avè nou. Lè m gwo moun wi, lè m nan nenpòt 30 an yo, pran m l ap mache avè m, mete l dèyè l lontan. Menm moto, bay moto a nou pa t konnen sa. E sou bourik manman m te konn ap prale nan mache. Lè w tande mete m dèyè bourik la, bourik la ap kouri, l ap moute bay pitit. Mwen m pa t konn. Tan kale p ap tounen ankò non pitan. Ou pa konn bagay yo rele bourik, moute bourik, ap ponpe bourik. M pa konnen kòman. M pa konn bagay sa yo. Tan kale p ap tounen. Pitan, m fin pale ak ou. W ap prale. Ou te wè kote m te pase? M te wè wout ou te fè a, e lè w te pase. Menm lè yon moun rele w pou l al pale avè w, piga w kanpe. Non, m p ap kanpe. Menm lè yo di, e timoun andeyò sa, pa okipe yo, yo andeyò te sòti tou. M ap prale mwen, m gon moun ki pral vin kote mwen la, m ap ret tann li, mwen ale m ap vini. Anben ok, m se ale. Rive benyen, kouche, piga w al nan gad anba pou al sot bay tonbe non. Anben ok pitan. M ale. Wi. Wi, m ale. Sonje sa m di w wi. Wi, m ap tande w. Ok. Kat mesye nan la misye fè m chita la. Oh! Monchè, kounya la m ap pale de kon ou li la bay tou mouri sa. Ebyen, zanman m. Men non bay konsa monchè, men lè ou fè m chita la, kounya ou ka nan wout la la depi 8 è di maten wi. Wout la lwen, sa pye m vini piti. Sa k pase menm zanman m? Afè bay granmoun tou mouri sa, m pa nan bagay konsa non. Ay! Wè sa m ap di la, m di w fò w manje. Ou pa kwè ou wè. Ebyen afè peyi bloke sa kounya gen manje piti. Ou menm ni sere avè vant ou kòde epi sere kòb nan vye djakout ba ou a. Sa k pase menm? Ou pa pot anyen. Bay bagay granmoun wi piti. Men ou konnen depi nou yon kote fò nou bwè ti dlo. Ou pa ka vin la ou pa pot anyen monchè. Ou menm ou toujou bezwen bwè afè moun men ou menm ou pa janm gen pou bay moun. M tap pale a pita mwen an la, kounya m voye l ale la. Ou paske m konnen w ap vin kote an. Se vre pitit mwen. Sa k pase menm? Kòman lòt moun yo ye mezanmi? Ah bon w konnen. Moun yo la, y ap gade, y ap swiv, y ap bay boukannen glas a yo. Ki jan m ap gade w la, genlè w gon chyen ki fè mal ansanm avè w. Poutèt m wè w kenbe chyen. Abe sa fè m mande w kout peny an tou. Sa bon pou tout bagay nèt wi. Hein? Pa gen madanm ou pa bezwen kwè nan bagay sa non. E pou kite m bwè bagay la monchè. E bon mande m ba ou. Ou konnen m pa yon madanm ti fanm, ti fanm m t ap anmède a, ti fanm nan se lajan l bezwen nan men w konpè. M pa yon moun konsa lè monchè, m te ka pran kòb m gen mari m gen pitit. M gen pitit pou m okipe, pou m pral nan pran ti jenn fanm, bay kòb isi pa la. M pa nan bagay konsa monchè. Monchè depi lè m rekonèt ou zanmi, ou pa janm kite kòve trouve. Kòmsi nan lè w rive a, ou pa ka nan pa jenn fanm ankò. Si pou nan pa jenn fanm, fò w gen sa, moute pa desann sa. Konsa? Wi, moute pa desann, jou ki jou pitit mwen. Se menm ke ki konbat avèm, tande. Monchè, pa pou sa, pa pou sa m kite la, monchè. Bon, mwen m son nèg. Se li menm ki konn ap kouri, ou konn konbyen minit m fè? Konbyen minit ou fè? Sa move wi. Ban m di w dènye bagay. Fè nenpòt 2 minit wi. Ou konn poukisa m bwè bagay sa? Poutèt mwen se kòk m ye, depi m moute m fini. Men tenten! Ebyen mwen menm m tèlman dire pitan, se rele l ap rele anmwe, m fè nenpòt 2 minit sou li, anmwe! Vwazinay rasanble m di non pa parèt. Se travay mwen m ap fè. Ebyen jan pou ta fè moutre m sekrè sa. Sa k fè w konnen m kite li? Se kesyon depi m fini, ay granmoun ban m lajan, granmoun ban m lajan pou m peye moto. Mwen m konnen ou fèt avè 2 zago se mache, ou vle mache sou 2 zago. Chak jou banm lajan m peye moto, lajan m peye moto. M pa nan bagay konsa voye l ale. Bon, yo fin avè w tande. Bagay sa yo fò w kite yo. Men konpè nou pa prete pale anpil non. Nou pa prete pale anpil non poutèt m gen 2 timoun mwen yo. Timoun yo pati depi avè m pa janm wè yo. E nan lari m ye. M nan lari m ap bouske yo m poko ka jwenn yo tande. Enben sa fè w pa ret la ou ko wè la ou manke tonbe ou pa manje. Ou pa manje li pa manje. Ou pa manje epi w ap bwè bagay sa. Fyèl ou ap pete wi. Bondye konnen. Chak jou m pale w bagay sa m di w fò w manje avan w al bwè gwòg. Ou wè mwen vant mwen la. Nan sitiyasyon sa e gwòg la k pou ede moun. Vant mwen la m gon pitit m gon pitit la pitit sè m nan. Ay. Ti pitit sa depi m wè l leve deja sa fè manje yon timoun andeyò ankò. Non m wè w fè biskèt, m wè w fè biskèt poutèt ou frape bouda w a bouda m la monchè e ti moso manke tonbe. Non monchè e sa fè m pale w p ap fè ti bagay kòde w p ap manyen ti tripòt kòde. Nou p ap rete non. M ale tande. Bay manman kou moun la. Avè pye moun bay. Mwen pa gen pwoblèm non. Pa wè tande. Mwen m p ap rete tou non. M pa pral nan fè menm wout avè w. Ok. Salye vye, salye vye ras mwen. Sa moun sa ap mouri wi. Gade kòde moun nan granmoun nan. Moun nan kraz m pa ba w yon semèn tande w ap mouri. M sonje wi, m sonje manman. Sa lèd wi lè w detache de manman w epi tonbe nèt avèk moun. M al fè kanpe deyò. Oh lavi, lavi sa. Lavi a pap di w tande, lavi sa pap di w, lavi sa gen rive. Kounye a sa k tap di jounen jodi an pou m ta kite manman m se avèk moun m vin rete. Move lavi. Humm. Mèsi anpil. Mèsi lavi, mèsi. E sèl sa m te ka di paske e sèl, e sèl, e sèl nesesite k pou ta fè m kite pye manman m vin ret pase mizè devan pòt kay moun. Humm. Pran fòs ak kouraj. Ala pwoblèm mesye. E wè lè konsa. Kote piti la? Leila! Merci. Oh, oh pitit ou la, kòman w ye menm? M pa vle pale non. Ou la ou kite bagay yo gaye konsa pitit. Kisa m te fè pou w la? Oh, se pa menm anyen w pa fè pou mwen, se pa son fèy pitit la. Sa pou w fè bagay sa? Kisa w te vle pou m te fè pou ou? Enben, men, Kisa w te vle m te fè pou ou la menm? Men pitit, te pa konsa, oparavan lè w te pi piti ou te konn fè ti bagay pou mwen nan kay la, lè m pati m vini m jwenn ti manje, epi kounya e konsa ou ap fè bagay yo pitit menm. Lè w t al dèyè m nan bouk la, e travay w te voye m vin fè pou ou la? Kounya m pa nan bagay sa ankò, o o. Degaje w vin kwit manje w jan ou ale ou kite yon kabann konsa ou te dòmi sou li atè a nou te dòmi. Kounye a w vle pou m vin nan leve, pou m vin nan ranje kabann pou ou. Men non pitit, ou te konn fè sa yo pou mwen, epa kounya la pou wè pou pa ka fè yo pitit, hein, si m leve m pral travay byen bonè pitit mwen, ou ka fè sa mwen, e bliye m bliye, se sou kabann nan w te konn kouche lè w te piti. Èske m te konn mete w kouche atè? Wi, ou menm ki di w pap kouche sou kabann nan ankò, w ap kouche atè. Humm. Men si m kite kabann nan, ou wè se bliye m bliye tèt mwen pa la pitit. Gade ou konn sa k pase, olye w ka, olye w si w panse ou pral vin fè m fè esklav ou vin fè travay pou ou la maten midi swa, ou mèt kite m, ou mèt voye m al jwenn, al jwenn manman m nan gwoup, m ap reziyen m ale epi paske mwen menm m pa ka vin fè esklav okenn moun. An ou te pati ou te gen espwa ou t ap vin jwenn manje, ou te pati tou ou te gen espwa ou t ap vin jwenn kabann ou ranje, oh oh. Enben, e lòt te la jodi a, e pa li k la ankò. Se pa sòti pou kale w, hein. Bon m kale w, m gen baton nan men m. Mwen resi pote madichon sa. Men bon, eh! Sa vle di w sòti pou w fè m menm jan avè manman w, jan w te konn fè manman w lan. Bon m panse pou jan m pale ak w, m panse w te ka chanje wi. Sa vle di w toujou rete menm jan pitit. Wi, bwa kwochi pa janm grese ankò. Ah, pou jan m pale avè w pitit, m al avè w tout kote pou m fè. Pou m pale avè w, pou m fè edikasyon w, pou w konprann jan bagay yo ye, en, epi e konsa. Se, menm sa pa edi, kliyan m pa jwenn nan shop la la non. Sa ki dwòl. Se, m ap pli. Terib menm. Pasyans. Pou jan m ap redi mete ti bagay nan kay la pou fè ti mari w pou pa soufri. Men kounya gade gwosè w. Gade gwosè w epi e konsa w ap aji ak mwen. Menm yon kabann m bliye ranje w pa ka ranje l pou mwen. Ou preche twòp granmoun. Ou preche la twòp. Ou di pou m voye w ale, pa vre? Wi, mwen voye m ale si se konsa pase kont ka vin fè esklav ou la, e pa peye w ap peye. Ah men pa gen pwoblèm, sa pa enposib, m ap voye w ale. Enben pa gen pwoblèm. M ap voye w ale tande, m p ap ka sipòte w ap betize avè yon nan kay la. Se mwen k peye bò isit la. Konprann? Ebyen, ou te panse lè m te di w m ta prefere tounen nan bouk la, e vre? M ta prefere chèche yon kote m abite, m al fè 2 jou nan grenn jou lòt travay m gen pou m fè, pou m ta okipe tèt mwen. Antouka, ou gen pou wè, mwen se pa gentan mouri, oke granmoun? Ki kote w prale a? Se kay manman w pou w retounen. Ki kesyon w ap pral. Gade m byen pou wè si se te Leila ki te la lòt lan e li t la ankò pou wè. Ou wè, ou pa wè m chanje m Ah men ki kote ou vin gwosè sa, ou pa wont pou di bagay sa, se la, se la lajan wè, m ap pran imilyasyon nan men moun, m ap pran imilyasyon nan men moun, se pa repwoche m ap repwoche non paske se tout dwa m pou m fè sa, pou m fè sa wè m fè a pou ou. Se pitit sè m ou ye, m ap pale avè w, epi se konsa w pale avè m. Ban mwen chans lan pou m viv. Konsa w pale ak yon, ale di w rete nan telefòn, televizyon, mete yon vye, yon fèy bouyi, sa w gen, an bon, bon nan ti gason. Ayo, konnen granmoun renmen fè tès pou mwen. An men pa gen pwoblèm, m ap jere sa, m p ap kite w vin mete m deyò bò isit la, paske bò isit la e mwen k peye. Enben ok, vin fè tès pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. An e konsa? Wi, konsa menm. M te pare sa. Hey! Kote grann nan wè, kote papa m vin sove m non. Mwen m te pare sa pou ou touche. M t ap tann ou toutan toutan Leila, Leila, sa Leila. Hein! Ou fè m sezi. Konsa? Moun pa bezwen fè byen avè pitit moun vre Bondye. Ay konsa w aji ak yon. An sa vle di m ap pale avè w ou vire e pa vre. Pou jan w konn ap di m ap tande w, m ap tande w tonton, m ap tande w. Ay konsa w vin lage nan bay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap al chita deyò a. Konsa pou pit la ap betize ak mwen. Eeyy! E pa m pran. Moun pa bezwen fè byen avè pitit a moun vre non mesye. Se pitit a moun se ben yon bò kit yon bò. M fè twòp byen pou li, e sa fè, e sa fè l ap pale ak yon alò yon kabann wi, yon kabann kite m leve twò bonè m pa gentan ranje li. Pa Pa gen pwoblèm. Li di m pou m voye l ale, m ap voye l ale. E m pa vle wè l nan zòn nan la menm! Se pou l ale, retounen, ale nan mòn. Ah ah! Ak karantèn sa a gen moun ki desespere men. Bòs la! Oh, bòs la! Nou la wi. Bòs la monchè! La e tenis yo vann. Afè mask alidja sa, bagay ki bay pwoblèm. Non, fò w ta mete tou paske ou konnen nou nan moman la ki vrèman. Ah, ok, ok. Monchè, m s on nèg bòs la, m pa nan peyi m. Sa vle di m ap brase lari. Monchè, m ta renmen jwenn yon travay. Kòm mwen la, e Ayisyen k la, sa vle di m antre la, m pa konnen mwen menm. M s on nèg e kay zanmi m ap dòmi. Ou konprann? M kite peyi m pou afè pa bon m kite l. Kote w sòti? Ayiti m sòti wi bòs la. Ayiti ou sòti ou rive la konsa? Wi bòs la. Bon, kisa w konn fè menm? Wi bòs la, m konn sekle, m konn plante tou. M pa gon bagay m pa fè bòs la. Bon, an reyalite m konprann sitiyasyon w, nou tout se Ayisyen nou ye, ou konprann? Wi. Isi a nou pa sekle. Men kanmenm, si w bezwen yon bagay, m pa moun ki otorize ki ka ba w sa w bezwen an, ou konprann? Fòk se Harold pou ta wè, ou konprann? Se misye ki, mwen m la se admin. Mwen pral fè yon chita la yon moman, fè de twa minit, yon ti pale ak papa w tande. Bon mwen menm ki fè w konnen lè w vle kole m. Mwen menm ki fè w konnen lè w vle kole m nan espanyòl. Pale kreyòl avè m, pale kreyòl a papa w. Kote sa pale a papa w? Ou konprann? Kiyès ki Harold la? E bòs la. Ah, bòs la. Misye pa la kounye a, donk mwen m se administre, m ap administre. M pa gen aksè pou m bay moun djòb, ou konprann? Sa vle di ou ka tounen pase epi lè misye la, m ap eksplike l sitiyasyon an. Ki jan ou rele menm? Non pa m se Ti Kiki. Ti Kiki? Ti Kiki. Kiyès ki ba w non sa a? Manman m, wi, depi tou piti. Manman w rele w Ti Kiki. Bon, de tout fason, ou ka retounen aprè midi a. Enben, ok, mesye, m konte sou nou. Nou pa wè la menm. Enben, ok. Bagay kowona sa. Yeah, yeah. Bagay, m ap tounen wi. Men m wè zòn nan yon ti jan tout kote sanble. Men m ap tounen kanmenm. Wè, fò w aranje w, ou konprann, lè w ap vini, paske si bòs la ba w travay la, m pa kwè w ap ka pran, w ap ka pran konsa. Sa vle di lè m konsa, m santi m byen wi. E vre? Sa vle di. Fò m aranje m nan stil nòmal. Bon, fò w ta mete yon pantalon omwen ki konplè, ou konprann, paske m wè sa kontinye konpye menn. Non, e konsa tout moun wè sa la, l ap mennen andeyò kote m soti a wi. Ah bon? Ou ap pran kanmenm. Wi. Pa gen pwoblèm non. Antoulèka, lè m met sa yo, m santi m jennen. Non, n ap ba yo gen pou korije, yo gen pou korije. Se konsa yon moun ye? Mwen pa gen ide. Non, e pa bon. Ou gen pou konprann bagay yo pi devan. Ah, ok, ok. Ok, ok. Gade figi nonm nan non. Pa gen pwoblèm. Mesye li move wi. Ebyen m ale wi. Dakò bòs mwen. Manman w. Lè w te bebe. Bon, se ou k ap dèmi la. Men pitit ou ki pa kapab ankò. Men pou grangou l ap kriye, l p ap kapab ankò. Sa w genyen? Ta mwen te pale avè m. Eskize m, eskize m. Gade yon zen mezanmi. M poko menm antre menm fi a gentan ap mete m deyò nan kay. Gade yon zen mezanmi. Ah, ki bagay sa? Nan kisa m pran la? Gade yon lavi mezanmi. Kote la pitit la pran? M konnen papa w renmen w anpil. Kite la. Sa l fè a, okipe l. Tande? Papa w renmen w anpil, ok? E m pa t gen travay nan men m. Manman pa wè lòt bagay pou l te fè. Manman ta rive abandone m ansanm avè w. Paske bagay pa t bon nan men m menm. M pa t gen lajan, m pa t gen travay, gen anyen. Manman abandone m depi lè w te bebe. Mwen menm ki fè tout bagay. Wè grandi w grandi la, e nan men papa w grandi, papa w ki fè tout bagay. Manman abandone w nèt, se mwen menm ki fè tout bagay. Ki vle di, ou gen manman, ou konprann? Men manman w pa renmen w tout bon. Ok? Se li renmen w tout bon, li t ap pase mizè avè w. Moun ki renmen w tout bon an, se papa w. Ok? Papa w ki renmen w tout bon. Li pa renmen pale m de bagay konsa. Ok? Li rele m mande m pou ou. M ap fè w pale avè l nan telefòn, men konsidere tankou w pa t gen manman. Paske yon manman ki abandone pitit li, li pa renmen pitit la tou. Ok? E nou pral fè yon deplase la. M pral achte yon bagay pou ou la, m gen yon ti kòb nan men m la. M pral avè w nan shop. M pral achte de twa bagay pye. Ou konnen fò m mete pitit mwen jwenn depi m nan papa l. Ok? Nou prale. M sòti. M prale, m ap deplase m ap rive nan kay la paske kò madanm mwen pa bon. Asire ke sèvis kliyan an byen fèt, bay bon sèvis epi byen bagay mache anpil. Patron, ta heavy, ta heavy. Wala wa heavy. Oh, sa e pa Jenny? Madanm, sa w fè la? Ah, ou konnen, e la m ap travay, wi. Oh, ki jan w ye la menm? Kòman w ye? Wi, e la m ye, ou konnen. Oh, nan bonèt la. Ala wè nan chanm sa la, mache de twa bon bagay pou nou tope. Paske papa, pa fè pi bèl toujou pase jan l ye a. Wè shop sa m vin la avè w la, se nan pi bon shop ki gen Babalo. E la papa w achte, wè la, la gen pi bon mak tenis ki gen, ba orijinal. Rele Christian Sport. Tande? Ban m, ann antre non, m pa la nèg yo. Sa k ap fèt la bwòdè? An nou pa gen pwoblèm monchè. Sa k pase menm? Kout Harold. Bon, Harold pa prezan non. Oh fuck man. M te gen randevou a misye man. M te gen randevou la m mennen pitit mwen vin achte de twa tenis la man. Donk misye te di m l ap la. Bon si misye pa la ou pa ka rele misye man. M ka sèvi w menm jan tankou misye te la. Si w ensiste m ka rele l. Non si w te rele misye li t ap pi bon ou konprann pou w ka, ou konprann pou w ka believe. Ou ka raple m non an? Di misye Ti Chal. Depi w di misye Ti Chal, pa gen pwoblèm. La gen bon bagay orijinal nèt. Apa w pral mete w fre la. Zo tenis. Bon bagay nèt. Yo, Harold, sa k gen la? Sa k ap fèt? Atan sa ou konnen bagay yo pa bon. Chita pa bay. Ou oblije chache yon kote ou met kò w. Men wi, sa li Se sa wi. Aprè sa w anfòm? Men wi, gras a Dye m anfòm. M kontan wè w wi. Ok. M ap rive kite mwen. Dakò. E ou gon kliyan la wi ti chal li di se ou pou l wè pou l achte menm. Ok. Mèt jere misye? Ok, ok, nou va wè. Se pou kay pou mèt jere w nenpòt sa w bezwen la, w ka pran epi. Ah, dja. Ok, bon bagay la, sa m konnen. Bon, menm lè misye pa la, ou di nou ka jere menm jan. Wi, menm bagay. Bagay, men pitit mwen chwazi nou, chwazi sa w bezwen la. Se fè chwa nou, ou konprann. Chwazi sa w vle, ke li sou peleren la, papa w ap peye l pou ou. Ouvè kò w. Ebyen Jordan sa ou renmen l? Nike? Nike sa bèl, ou pa pran Nike sa? Ok, wi. Ok. Mèt chwazi lòt. Chwazi yon lòt, chwazi lòt toujou. Oh, se 3 tenis m ap achte la pou ou wi. 3 tenis. M pral ba w bèl wi, 3 m ap achte pou misye la. Ok, konpoze sa pou mwen pou misye. Sa pran sa, lòt misye renmen sa. Gade pou wè si w wè lòt renmen la toujou. Kiyès ankò? E zanmi m, ou ka tcheke tenis sa pou misye pou mwen? Ki koulè baz? Wouj la? Sa? Bon sa ok. Misye a gen gou menm jan a papa l mesye. Sou bagay nèt. Monchè w la, chache yon lòt tenis ankò, yon lòt bagay ankò wi. Jere mesye ye. Jezi, gad yon chalè. Mwen pa si mwen chèche yon moun pou mwen paske menm pou kont mwen m pa kapab. M pa ka fè tout bagay sa yo pou kò m. M kòmanse fatige. M kòmanse fatige. Kiyès? Gen blan la, nwa, ou gen chak lòt koulè ankò. Ou fè maryaj koulè yo nèt. Lè w pran lari a, ou bloke lari a tankou papa w. E lè manman w wè w sèt fwa si manman w sezi wè w. Sa m paske sa, se yon bèl tenis. Pa konn si w konn. Talè a, yon zo Jordan ankò wi. Pa renmen. M pran sa. W ap pran sa tou? Ok, bon si w ap pran sa tou pa gen pwoblèm. Mezanmi m, ou gentan gen tout kontwòl deja, ban m pri a epi zo diskont apre sa pou m met deyò. Pa gen pwoblèm. Jere patnè w. M ap fin fè. Ya. Jere tout bagay nèt. M te di w nèg yo ap jere nou byen isi a la. Yo pral ban m bon pri la a. Lòt grenn sa a misye bezwen. A ou pran bagay serye la pou al vire la a. Misye a gen menm gou a papa l. Gad yon koze mesye. Bon, kòmanse, kòmanse mete nan sachè la a. Bon, vin ban m pri non. Sa bèl, wi sa bèl anpil mwen renmen sa tou wi. Bagay serye nèt. Manman w te panse lè l te vire do ban mwen avè w lavi a t ap fini. Ebyen se kounye a lavi a kòmanse pou papa l. Bon, tande? Nòmalman, Harold te gentan di m jere w. Ya. Depi l di m jere w m gentan konnen. Ou konnen. Oh Jenny, kòman w ye? Kijan w ye la madanm? Byen. E ou menm? M anfòm wi, e sante a? Trè byen, gras a Dye. Mwen vant lan gwo anpil wi. Oh wi, gen lontan m pa wè w travay m t ap fè la, nou te mache pi bonè, w ta ede m? Oh, ou ta dwe rele m. Chita. Sa gen menm? E ban m di la. gou an, m ap fè yon ti gou, wi. Efò m ap fè. M t ap fè travay la, men menm sa m fè yon ti pwoblèm santi bò vant mwen la. Oh, fò Maxime chache yon moun pou ou. Ah, tout tan m ap di l sa, l pa janm fè anyen. Talè a m te sot rele l la, m di l m pa kapab, m pa konnen. Li pran kòm li nan travay, li poko vini. Lè l vini, m a wè kisa l ap di m, paske m te di l mwen m pa kapab ankò. Bon, ou p ap kapab konsa vre non. Fò gon moun la pou ede w nan sa w ye. Men se paske jan vant mwen ye la m ka bese. M pa ka fè anyen konsa. Lè m fè yon bagay e mouri nèt. M pase goute a tou madanm. Bon madanm e son la menm? Lame la wi li byen, m te pale avè l. Maten an la m te ap pale avè l nan telefòn. Li pa janm vin wè w ditou, anyen? Li pa la, li te fè yon ti sousi, li te sòti, li te vwayaje. E sa fè kounye a mwen ti jan pou kont mwen, li pa la. Nan eta sa w ye a la ou pa ka la pou kont ou, l pa bon. E pou bagay ki pa gen. M te fin pote sou li, dat bagay mwen konnen l fin vwayaje, l pa ta nèg ki fè tout tan sa, men akoz li te fèmen fwontyè, li vin poko ka vini. Bonswa. Bonswa. Bonswa Marie. Sa bon mwen ta renmen sa la. Sa m ta renmen la. Se kwè sè w la ka monte la ankò. L ap vini lè yo ouvri fwontyè yo l ap vini. Lè yo ouvri fwontyè yo l ap vini. Ou pa swete sa sè m? M ta swete l vini paske l t ap byen. Wi li t ap bon pou ou anpil. Se mò ti moun sa. Ebyen, ou pa konn sa mwen non paske. Bèl madam kòman w ye? Mwen anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w. Men ou konnen nou la. Monchè bèl moun. Men m pa mache. Wi m wè ou te gen ti gwosè. Ebyen ou konnen. Ah vant mwen ap fè m mal epi m pa ka pede fè travay nan kay la non men m bezwen yon moun ki pou ede m la. Paske m pa santi m byen ditou. M soufle anlè lè m ap fè travay yo. Ou konnen nan moman chalè sa la, m pa kapab menm menm. M t ap panse bagay sa la tou. M t ap panse m te ede yon moun, men ou konnen m pa gen moun nan moman an la. Ou pa gen moun nan moman, men n ap jwenn yon moun toujou nan moman sa gen moun, gen anpil moun k ap chèche travay. Bon, si w di m sa, m ka chache sa pou ou. Si w te pale sa avè m lontan, m t ap fè sa pou ou lontan. Non, sa k pase menm m t ap tann nan yon espas ki te prèske akouche, men ou konnen, vrèman wè timoun nan ap bay anpil pwoblèm. Wi, ou konnen si moun nan pa ka fè anyen, fò l jwenn yon moun detan. Men èske ou ka fè? Wi, m ap fè sa pou ou. Men sa fè cheri nan fòk mwen fè adje nou pou pa vini. Men depi l gen yon moun l ap vini avè l. L ap pale a moun nan si moun nan ap asepte l. Men m ap bezwen pou Jenny fòk li ou konn kòman nou fonksyone nou menm m pa. Fò moun nan pa wi moun nan pa twò non e pa moun ki. Ay si moun nan la l ap la pou timoun nan tou k ap vin fèt la e l ap la pou kay la e. Non moun nan bezwen travay li bezwen travay. Li pa bezwen yon moun ki twò granmoun ni yon moun ki twò timoun tou. Non ki twò timoun konnen gen moun nan. Nou bezwen moun antre de pa vre yon moun ki gen. Ki gen eksperyans ki ka ede nou a timoun nan e ki ka ede nou a kay la. Non moun nan gen eksperyans li gen ase eksperyans li pa fè sa. M ta swete sa. Wi m ap fè sa pou ou. Kou m rive la m ap tcheke sa. Ok cheri men sa wap fè m prale map kite w kòm nou gentan pale avèk Jezi e mwen fòm ale paske m te kite Angel ap fè yon bagay m pa fòm al verifye travay lap fè ok. Men m pap fè manje non lè wap vini antre yon bagay. Ay. Men mwen se te mwen m pap rete anpil non m pap rete anpil non depa nou pale sa avèm nan epi m prale kot moun nan epi map tcheke sa pou nou. Ok. Dakò. E men cheri m ale. Anben ok cheri m kontan wè w anpil. Anben ok Anben ok cheri m ale. M ap kontinye la. Bye pòte w byen. Ou menm tou cheri. Nòmalman Jordan yo se a 5000 pesos. Ok. A 5000 epi nou gen sa ki nan 3800 la ki sa. E tan midi ke misye fin jere w, w ap gen yon diskont 1000 pesos sou chak sa yo. E ou peye n ap desann 300 pesos sa ki 3500 pesos. Sa vle di lè ou gen yon montan la de 13 500. 13 500, paske mwen pa gen pwoblèm. E pou pitit mwen, m pa gen pwoblèm, m ap depanse kòb. Mete yo nan sachè, lapè. Ou renmen yo wi pitit mwen, pa vre? Ok, gade, m pral di. Yo gen anpil bèl bagay. Se la m achte. Lòt semèn n ap gen nouvo bagay k ap antre. Ah non, bon bagay, bon bagay. Men non shop la wi. Men non shop la. Essence Store. Byen. Mèsi byen. Bon bagay. N ap toujou la pou sèvis ou, konprann? Ok. Nenpòt lè w bezwen, ou mèt tounen. Ok, bon bagay. Anfòm wi, respè wi men. Ok. Te di m t ap vote, m ap mete w update. Bèl bagay la, serye li. M ap tann misye l pa janm vini non. Li mete m chita la. Syè!